fè nou ye an? Se zanmi pa w Virginia ki antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Mwen pran ti tan sa pou m remèsye chak moun ki te pataje videyo koka, ki te kite yon mesaj, ki te kite yon kòmantè pou mwen. Mèsi anpil paske ou toujou ankouraje nou. E nou pote yon lòt videyo pou ou ankò, se yon challenge ankò. Kòman l ap fèt? Se kesyon repons. L ap poze m kesyon, m ap reponn. Si m pa reponn, l ap pase farin nan figi m. E si m poze l kesyon an tou, li pa reponn, m ap benyen l ansanm avèk farin. Alò, se pa mwen k ap benyen w. Nou deja wè envite ki ansanm avèk nou an. E pa li pa envite ankò, se moun kay, n ap toujou wè l ansanm avèk nou. Depi nou renmen l, n ap pote lòt pi bèl videyo pou ou ankò. Se Emma Bisby ki la ansanm avèk nou. M ap pase l pasta la va salye nou. Pou l mande kòman nou ye. Eeeee salut tout moun m renmen nou anpil nou konnen deja non sa e vizaj la li pa enkoni pou nou m di nou mèsi pou sipò nou ke nou ba chanèl la e yon bagay m te bliye fè nan video koka map tou pwofite fèl la alò ekskizem sista m pa gen enpo pou m peye pou sa. Pa bliye premye sa wap wè sou video a intro e pwodiksyon an ki se Route 710 pase ban nou love la tou se chanèl pwodiksyon an kap pwodwi video pou nou e nou pa nou pa anpil nou son sèl la li pa 2 li pa 3 se Route 710 pwodiksyon alò se chanèl pa nou pa pwodiksyon an m fè pati pwodiksyon an osi silteplè pase ban nou love la paske Se ou kap ede nou avanse. Alò poun brèf nan sa nou pral fè a, nou vin ansanm avèk yon lòt videyo, se yon challenge. Kijan l ye? Kòm se a te kòmanse esplike l, nou gen sa nan men nou, kòm m kapab di yo resi pran, alò, nou gen yon farin la. Kesyon repons. Farin nan ap nan resipyan. Lè m poze l kesyon an, si tout fwa li pa ka reponn li, lè a, alò li te di se mwen k ap pase farin nan, se pa mwen. Li menm a figi l k ap pran sa, li boure farin nan ladan. Fò l sal tout figi l. Alò se konsa videyo a pral ye, m panse ke n ap renmen l. Alò n ap kòmanse rapid vit sou kesyon repons videyo a. Mèsi a tout moun ki swiv li. Nou gen 6 kesyon, chak moun gen 6 kesyon. Nou toujou ankouraje nou, se 6 kesyon li ye. Nou relanse pou dezyèm pati videyo a mezanmi, jan nou wèl la sa se farin nan, mwen kap poze kesyon an premye, epi kesyon ap dire 5 segond, aprè 5 segond lan li pa gentan reponn li, li sipoze babouye tout figil, pa gen koken non, pa gen koken, ou mèt kenbe paske mwen kap poze. Kesyon matematik, rasin kare de 25 plis 5 mwens 10. Rasin kare de? De 25 plis 5 mwens 10. Rasin kare de 25 plis 5 mwens 10. 5. Ou pèdi. 5 segond pa pati. Konbyen li ye? 0. Rasin kare de 25, 5. 5 plis 5, 10, mwens 10 egal a 0. Ok. Eh, figi w mete! Oh, oh! Tout figi w. Non, pa gen koken rapid. Li bon, li bon, li bon. Non, non, m pa dakò. Li bon. Non, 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 ban m ban m ban m. Ale, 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 li bon, li bon, ann ale, ann ale, konn a pou mwen. Ann ale pou mwen. Mwen kesyon pou ou. Ok. Ou menm, ou konn al kay, pa vre? Wi. Se ou k ap rete. Èske ou ka di m konsa lè w ap soti Lenbe pou antre Okap konbyen soukous ou pran lè w rive sou pon an? 5 soukous. W ap reponn nan mwen e 5. 7 soukous. Ish, 7. Yes, 7 soukous. Vamos, mi amor. Oh, ou pa t dakò non. Bondye gen bya. Epi m pa m p ap fè koken menm jan avè w. Mezanmi nou wè m bèl? Nou wè m sanble ak blan? Ti kèk blan ti kèk kare. Ann ale, ann ale, ann ale. Dezyèm kesyon. Wow! Sa chic. Chimi. Ban m fòmil de aliminyòm. Oh, klere. Ale, chimi, fòmil aliminyòm. M pa konn. Al. Ale, ban m dezyèm fwa. Wè, w pa di, wè m pa fè koken. N ale, n ale. Papa! Li bon monchè. Woy! Antouka m bo ti gason mwen, nou wè pa ti. W ap fè koken, n ale. Kesyon pou ou. 2 fwa 60. 100, 2 fwa 60? 120. Kesyon pou mwen. Qu'est-ce que la grammaire? Kesyon ma, kesyon gramè. Qu'est-ce que la grammaire? Qu'est-ce que la grammaire française? Qu'est-ce que la grammaire? La grammaire française est l'ensemble. Est l'ensemble des. pèdi. Lè a gentan fini ou pèdi. M di w kès, m pa di w qu'est-ce que la grammaire française non madam, fanatik yo ede m, m di w qu'est-ce que la grammaire, m pa di w la grammaire française. La grammaire c'est l'ensemble des règles pour parler et suivre correctement. Oh, Pa gen fransè, m pa di w qu'est-ce que la grammaire française, ann ale, bwè voye figi. Kesyon premye a, dezyèm a. Oh, fanatik yo a fè, a kite kòmantè yo pou wè si kòken. Ou pa pran anyen la, ou pase 3 fwa. Ann ale, kesyon pou ou. Ann ale, m sou 3 kesyon, ou sou 2. Ann ale, twazyèm kesyon pou la. Fò w gade kamera wi, wi, oh, retire chapo a. Tèt ou blèd. Ann ale. Nan ki jou m te kite Ayiti? Nan ki jou m te kite Ayiti? Mwen menm. Men konpare l ak sa m sonje. W a di mwen byen. Oh! Ann ale, pran yon kesyon non. Ann ale, kesyon pou ou kounye a. Dènye kesyon w gen? Non. M bay sou 4. Oh! Dènye fwa sa non. Ann ale. E Site non dènye ex ou an anba videyo a pou fanatik yo wè. Give me. Oh, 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 manti. Give me. Manti. Mwen se, fanatik yo konnen mwen se fò. Wi lè a fini w ap pa boure figi w. Oh, sa m di se manti. Kòman m fè konnen? Give me se frè, tout moun nou konnen e mwen k ap jwe ak li la. Oh, fanatik yo konnen ann ale. Pa gen manti la menm ti cheri doudou. Ba wi. Epi gade kamera wi. Wè jan w la, wè jan w. Woy, gade w, gade w blan. Ann ale kesyon pou ou, katriyèm kesyon pou ou. Gade. Ou pa byen fè pou m yo? Ah! M pa byen fè pou ou. Ann ale, ann ale, wè ou fè pou ou la. Konsa m wè lakay mwen, ann ale kesyon. Katriyèm kesyon. Nan ki ane m fèt? Ish. 1993. Pran, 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 pran. Pran m byen kontan bay manti m pa t ap menm pale menm. Ann ale. M ap byen pase pi m pa renmen fason l ye a non. M byen pase. Ok. Ann ale. Kesyon chimi. Quelle est la formule de. Oh, kòman ah? Oh, men m pa mande w fòmil. Senbòl. Senbòl fè. Senbòl fè? Sa li wè. Ah, m tande w rive nan reta. Ann ale. Ann ale. Kòman? OR. OR? Se sa senbòl fè. F m ta di mwen. Ann ale, ba boure, ba boure. Li fini dènye la dènye kesyon. Non, e sou 5 men lè w rete 2 ou menm. Fini, m pa ka pran ankò non. Oh, w ap pran jòj. Ann ale, kesyon pou ou. Bon, wi, bon, sa pa janm pase. Yo, e vre, vre, vre. Woy, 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 nou pa nan kote. Woy, m planifye. Ann ale, ann ale. Senkyèm kesyon pou ou. Wouch, Jezi. Ale, asye ale. Senkyèm kesyon? Bon ti gason. Oh, yeah. 55 divize pa 100. 55 divize pa 100? Enposib. Enposib. Sa ki posib la? 55 pa ka divize pa 100. Ban mwen! Pase pa m nan. Ban mwen ou t ap di Ok, ban m rezilta. Ou ta L ap bay 0 0 0 virgil kon e pa ka divize a. L ap bay 0 0 virgil. Mwen fi a konprann la. M konnen 0 0 0 0 0 0 a. An pase nou pou nou pase. Dènye kesyon. Dènye kesyon pa m. Fòk byen pa boule figi m pa nan koken. Wè fanatik yo li pa menm sal non. Wè sa l fè figi m. E ki kesyon m ta poze w la? E dènye kesyon pa m nan se 9 fwa 9. 9 fwa 9. Ok. Dènye kesyon. Dènye kesyon pou mwen. Banm premye kòmantè. Telefòn nan ka touche Premye kisa? Tout jounen moun ka Premye kisa? Premye kòmantè. Respekte manman a papa w. M pa janm veye. Wi. Non, respekte manman Bondye. Respekte non Bondye. Non, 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 ou ka di, ou ka di, ou ka di. Respekte non Bondye. Respekte non Bondye. Respekte non Bondye. Non, non. Bon, 5 segond la poko rive. Non, se 5 segond la poko rive. Fini, ou ka di. Ok, non. Ou ka di. Non, e pa sa ye, e pa sa ye. Wi, se sa. Ok, bon, kounya. Ban m li kounya. Premye kòmandman ki di se Bondye sèl pou nou sèvi. Non. E respekte non Bondye. Mezanmi, gen yon moun fè pa Gade katolik. Lè ou fè m gade, ann ale, ann ale. Non, m pa la, non. Se Bondye sèl. Respekte non Bondye. Premyèman, se Bondye sèl pou nou sèvi de, oh oh. E pa konsa l ye? Non, se respekte. Gen dwa ou fè n ap ale nan fèt, ann ale, ann ale. Ann ale, dat ou te wè m sa, sa abi wi. Sa manje w ap manje, ann ale. Sa abi ou fè ti jèn nan wi. Abi ou fè ti jèn nan wi. Chak jou nan ka ou nan katechèz kot pè. Sa abi ou fè ti jèn nan. Oh, mezanmi fanatik. Bon ti gason cheri. Antouka fò nou, oh, mezanmi, kòm m ka gade kamera m wont. Antouka, fanatik yo, jan nou wè la, e konsa sista rive fè m. Fè m bo gason e m panse nou te enjoy anpil avèk nou nan challenge sa. Vrèman, vrèman funny e m swete nou kontinye abòne, pataje, like, kòmantè. Pa kite, kite, eskize, kite kòmantè pa nou nan videyo. Alò, n ale yon lòt fwa, a la pwochèn. Ok, jan nou ka wè a la mezanmi, nou fin enjoy ti videyo a. N ap mande w pataje, like, abòne, kite yon ti kòmantè pou nou. Di nou kisa ou panse de nou. Epi n ap vin ansanm avèk yon pi bèl videyo pou ou. E yon jou konsa n ap kontan pou fè konesans ansanm avèk nou. Pou konnen ki kote nou soti, kiyès nou ye, èske nou se frè ak sè tout bon, èske nou menm manman menm papa, èske nou gen manman, èske nou gen papa. Kesyon pou fanatik yo nan pwochèn videyo. Konbyen nou ye nan fanmi lan? Mèsi anpil, mèsi, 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 m salye nou. Bondye beni nou. Mèsi paske nou pa enjoy ti videyo sa, kite kòmantè pa w pou sa w panse de nou menm. Epi si w ta renmen nou fè yon lòt videyo pou ou, pa ban nou yon ide. Mèsi, bye bye, à la prochaine. Mwah.